Ou wè mango, li bon pou zye w. Li bon pou moun ki soufri maladi kolestewòl. Li bon pou zo w. Li fè po w bèl. Ou menm ipokrit ki pran pòz ou, ou se fanatik mwen, w abòne avè m, lè w wè videyo m ou pa pataje l, ou pa gade l, ou pa like li. W ap fè anpil abi. Ou konnen chak fwa w poste yon videyo, TikTok pataje l ak 300 premye moun ki fanatik ou. Depi nou menm nou pa bay videyo a valè, TikTok pa pouse l al ankenn kote. Ou konn sèl moun ki pa fèt pou l ap plede manje mango, se moun ki soufri maladi sik ak moun ki gen pwoblèm ren k ap lave san l. Si w manje mango, li p ap bon pou ou. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Bann ipokrit!